Hello guys, sa k ap fèt? Fanatik mwen yo, tout bagay anfòm? E li gen yon bagay pou nou chak grenn ayisyen, gason k ap fonksyone, k ap viv nan mond lan. E li gen yon bagay pou w aprann. Defwa, yon nèg ki gen yon fi lakay, ou te mèt marye avè l, ke ou fiyanse avè l, e ou mèt te ba l tout sa l gen bezwen. Defwa Ayiti, anpil nèg toujou fonksyone, ke depi yo gen madanm yo lakay, fi a k pou chwazi fè tout aktivite nan kay la. Se reyalite. Men l vin gon lòt vi, lè ke ou vwayaje, w al yon lòt kote, sitou w al Chili oubyen w al Brezil. Li gen yon bagay pou nèg la aprann konnen. Imajine w, jan de peyi sa yo lè w vini ou gen madanm ou, san k koule nan venn ou an, se li k koule nan venn li tou. E ou gen dwa wè plis ke fi a k chita lakay ke ou menm gason ou plis nan lari w ap bwase. Epi konsa tou ou gen dwa wè, bòn chans pou fi a, se li k gen plis aktivite ke l ap mennen nan lari a ke ou menm ou chita lakay. Pa fòseman lè fi a vini, e li gen dwa gen yon fredi k ap imajine l. Li gen dwa gen yon fredi k ap bat li, oubyen l gen yon kò fè mal. Se pa lè l vini pou l ta moute sou fou pou l fè manje. Imajine w byen. Bon, yon gason k ap viv, imajine w. Pandansetan ou gen yon ti pwa ki kwit, e ou pran yon grenn berejèn, oubyen yon grenn militon, ou pran yon grenn papay, e ou bezwen yon ti vyann, epi kisa w chwazi fè? Ou moute sou fou, men li, ou fè yon ti manje konsa. Pa fòseman. Rapid. Lè fi a vini, kisa l chwazi fè? Li gen dwa annik pran asyèt li, li pran yon ti kal manje pou l manje. Lè sa w ede fi a. Pa fòseman se avèk fi a w rete, e fi a pa rete avè w tou non plis. Chak moun gen yon sèvis diferan ou ka rann yonn lakay la. Fi a li menm gen sèvis w ap gen bezwen nan men l, si kò l fè l mal li p ap ka rann ou sèvis sa yo. Epi konsa tou fi a, e fò w pa pran nèg la pou nenpòt bagay lè l ap rann ou jan de sèvis sa yo anndan kay la. E tout moun konnen se nèg ki mèt kay, e nèg la k ka predi pou l peye kay pou fè tout bagay, met manje lakay, ou va konprann. Dèfwa fi a li menm li ka fòse, ap, tout bagay se fi a k pou fè l, ap lave veso, fè tout bagay, lave bagay, epi li menm li chita kon prensès. Non. Se len bezwen lòt, len kapab ede lòt. E jodi a m vin avèk ti mesaj sa pou ou, ou menm Rico pote pou ou, ke dèfwa, karantèn sa fè anpil nèg ki pa t konn bouyi patat, chwazi bouyi l, ki pa t konn bouyi yon grenn bannann, chwazi bouyi l, ou pa konprann? Mwen menm, sa yo, m genyen yo depi lakay mwen. M pa bezwen gen fanm pou m fonksyone, ou konprann? M ka viv nan yon kay pou kò m, sèlman m bezwen tout sa pou m fonksyone depi m fin mete l lakay la. Epi m ap enjoy mwen, m fè manje m nenpòt jan, men. Legim mwen nòmal, sòs pwa m, bagay mwen. Epi kounye a m pral manje, guys. Ou konprann? Fanatik mwen, m ap voye pou nou. Rete tann mwen, pa gen pwoblèm. Ret branche avèk Rico Milly sou chèn nan, dakò? Bòn joune.